Nan videyo jodi a, m vin moutre nou kijan pou nou jenere yon videyo avèk entèlijans atifisyèl. Ann swiv ansanm. Premye bagay n ap fè, n ap antre sou ChatGPT. ChatGPT ap ouvè kounya. W ap kite l mache. Lè w rive la, epi ou pral pale a ChatGPT. Wi, ou pral pale ansanm avè l, ou pral di men kisa w bezwen nan videyo ou pral jenere a. La m di ban m yon prompt 10 segond. Ok. An kreyòl. Sa k fè m mansyone m di an kreyòl paske m konn jenere videyo an espanyòl ladan. M pa vle pou l ban mwen l an espanyòl, m oblije mansyone. M di an kreyòl. Ok. La, m kontinye ap pale avèk ChatGPT. M di yon fanm ayisyèn ki chita nan yon studio, ok, nan yon studio pwofesyonèl ak yon mikwo devan bouch li. Ok. Epi l di, sa se pawòl fanm nan di a, se li menm m ap ekri la. Rete sou chanèl sa a. W ap jwenn bon enfòmasyon ak bon jan ide pou travay videyo avèk talè gon ti erè avèk entèlijans entèlijans atifisyèl. M voye l ale. Kounye a n ap wè ekran an ti jan nwa, sa vle di se ekri l ap ekri ban mwen. Ok, la l fin ekri ban mwen. Rete sou chanèl sa a, w ap jwenn bon enfòmasyon ak entèlijans. Kounye a m kopye l. M kopye l, m fin seleksyone l, m kopye l, m pral lage l nan aplikasyon an ki se manman penmba a. Yo rele aplikasyon sa a Flow. Yo rele l Flow. Se li menm ki pral fè tout rès travay yo. Ok. La, m al telechaje yon imaj nan galeri. Ok, imaj la pral moute. Paske fò m gen imaj la. Si m pa gen imaj la, l ap ban m yon imaj wi, men fò m genyen l. Ok. M pran imaj la. Ok, m fin kopye tèks la epi m ap mete imaj la. Li pral travay li ban mwen. M ap tann rezilta. Ok. M voye l ale, m ap tann rezilta. E la, nou pral wè tout sa m te ekri nan ChatGPT yo. E nou pral wè se li menm demwazèl la pral repete ban mwen. Ok, ou menm ki vle konnen plis nan kreyasyon videyo avèk entèlijans atifisyèl, pa ezite abòne, kite yon kòmantè, di men kisa w ta renmen fè epi mwen menm m ap reponn ou. E nou gen gwoup WhatsApp kote nou gen plizyè moun n ap ede kreye videyo gratis, nou pa mande w yon dola. Epi w ap aprann ansanm avè nou pou w ka al kreye platfòm pa w pou w ap kreye videyo epi pou monetize, pou fè kòb ansanm avèk yo. Kounye a videyo ap jenere, m ap tann li fin mache pou nou ka wè sa m te ekri yo, pou nou wè kòman videyo, ok men videyo a. Rete sou chanèl sa a, w ap jwenn bon enfòmasyon ak bon jan ide pou travay videyo avèk entèlijans atifisyèl. Kounye a m ap telechaje videyo a, m ap voye l sou galeri. M ap telechaje l pou m voye l sou galeri, la m pral chache l sou galeri. Rete sou chanèl sa a, w ap jwenn bon enfòmasyon ak bon jan ide pou travay videyo avèk entèlijans atifisyèl. I have a question for you. If you had the chance to talk to me every day, would you like it? right? Yes in the comments so I can find out.